ki vin kouvri evènman sa maten an. Kòm tout moun konnen, sitiyasyon jewografik Ayiti fè chak ane, depi nou rive mwa jen jiskaske nou rive mwad novanm, peyi a ekspoze a menas ak pètibasyon atmosferik, koze depresyon twopikal, tanpèt twopikal, siklòn, pou m site sa yo sèlman. Se konsa, nan moman sa a, n ap sibi ouragan Elsa ki ap frape nou, e sitou nan zòn sid peyi a, jan DG a sot di talè a, men patikilyèman nan zòn Gran Sid. Nan sikonstans sa a, kòm nou kapab remake, peyi a nou pase a diferan nivo de vijilans, alèt. Jedi pase a, ki sot pase la a, nou pase de alèt jòn, oranj, jodi a nou rive nan alèt wouj. Alèt sa a, li konsène ankò yon lòt fwa siklòn Elsa ki ap apwoche sou peyi a. An patikilye depatman Gran Sid, jan m sot di l talè a, ak depatman Nòdwès. Nou deja resevwa rapò sou presipitasyon ak rafal van nan kèk kote yè swa, ke siklòn nan ap rapwoche. Nan Nip, lapli tonbe nan Arno, Azil, Fondènèg, Payan, Miragwàn, Petite Rivière ak Ansavo. Gwo lapli akonpanye van nou anrejistre nan zòn Plezans ak Gran Boukan. Gwo lapli tonbe tou nan zòn Baradè. Nan sid, nan vil Senlwi, rivyè Monben monte oubyen inonde. Nan Grandans, gen gwo lapli ki anrejistre nan zòn Bomon, Jeremi, Anzeno, Dammari ak Lèziwa. Lapli tonbe tou nan plizyè vil nan depatman Sant, Latibonit ak Lwès, kote gwo van frape vil Tomazo. Siklòn Elsa transfòme an yon siklòn kategori 2 maten an. Li ap deplase rapidman lwès-nòdwès sou 65 kilomèt nan lwès, soti nan Antiy yo, oubyen swa 290 kilomèt soti patikilyèman nan Sen Vensan. E daprè dènye tandans yo, sant li ta dwe pase sou kot yo nan Gran Sid la ak yon ti koub nan trajektwa l nan direksyon pou nò. Fò n fè remake ke pasaj siklòn sa a sou sid peyi a kapab trè danjre. L ap vini ak gwo lapli, gwo rafal van ak kondisyon maritim ki degoutan anpil. Kite mwen rapidman pale de konsiy yo. Fòk nou tout moun ret branche bilten meteyowolojik yo. Fò n swiv enstriksyon otorite lokal yo ke y ap pibliye ensesamman. Sa ki gen a wè ak papye enpòtan, fòk nou kenbe yo an sekirite. Fò nou prepare pou n evakye zòn ki ekspoze yo anpil, zòn ki ekspoze ak inondasyon ak glisman teren, lanmè, ravin, rivyè, bò mòn elatriye. Pa travèse rivyè ki inonde nan okenn sikonstans. Nan ka twonpèt, loraj ak van fò, pa pran refij bò kote fenèt, kote ki gen rak bwa, m site sa yo sèlman. Fò n sekirize tout bagay ki ka tonbe oubyen ki abitye mete deyò tankou fatra, postè, lanp dekorasyon. A veces queremos traducir cosas literalmente del español al inglés, y muchas veces funciona. Anpoul. Mwen vle repete sipò gouvènman ak tout popilasyon. Tout estrikti ki konsène yo, yo mobilize nan pwoteksyon sivil e nan moman difisil sa a. Gouvènman an o pli wo nivo, premye minis lan, o pli wo nivo nou mobilize pou nou akonpanye popilasyon an, paske nou konnen Gran Sid la pral travèse yon moman ki ekstrèmman difisil. M ap pase ankò pawòl la ak DG a ki ap adrese oubyen abòde aspè teknik sou kesyon Elsa a. Mèsi anpil. Mèsi PM. Donk, rapidman, jan nou te di toutalè a la, pou an se ki konsèn apwòch ouragan Elsa, genyen tout dispozisyon ki pran nan nivo pwoteksyon sivil, ke se swa o nivo depatmantal ou o nivo santral. E nan sans sa a, m kab di nou ke Sant doperasyon dijans nasyonal la, li aktive, e li aktive jiska nouvèl òd. La deja, nou mobilize pou nou kapab resevwa rapò de sitiyasyon yo de tout depatman yo e de tout komin yo, o fur e a mezi ke tanpèt la ap evolye e ke l ap pase. Nou espere ke jisteman, n ap, sa se yon moman ki pral, nou espere ke moman an ap le pli kout ke posib e ke disi fen jounen an pou ouvri demen e ke sitiyasyon ap ka retabli. N ap mande tout moun rete, m ap repete modòd ke PM nan sot di, tout moun rete alekout de radyo e televizyon k ap pase mesaj sa a, pou ke nou kapab konnen a ki moman ke alèt la leve, paske fò nou konnen ke menm lò ke nou wè ke lapli a ta sispann, van ta diminye, sa pa vle di fòseman ke Elsa fin pase. Donk rete koute konsiy otorite yo, konsiy otorite lokal yo e konsiy ke pwoteksyon sivil p ap manke fè pase pou nou nan moman ke Elsa ap pase a. E pèmanans lan dekrete, jan PM nan di an, nou la, e tout gouvèneman an la ansanm avèk nou, sektè yo la, tout enstitisyon k abitye travay avèk nou, yo mobilize yon fason pou nou kapab pote repons le pli efikas e le pli rapid ki nan mwayen nou a popilasyon ki kapab jisteman ekspoze pandan peryòd la. Donk m ap di nou tout mèsi pou atansyon nou, m ap di nou tout mèsi pou jisteman moman sa ke nou kapab, ke nou avèk nou pou ede nou fè pase mesaj sa yo. N ap gen ankò pou nou evantyèlman kontakte laprès pandan jounen an pou yon lòt pwen de près pou nou kapab enfòme de evolisyon sitiyasyon an. E disi la, m ap mande tout moun rete pridan. Mèsi bokou. Mèsi DG. N ap di bonjou a tout laprès pale, televize, ekri. E kòm doktè Chandler sot di la, donk efektivman se konfime ouragan Elsa gen pou l afekte peyi Dayiti. E ki kote egzakteman li gen pou l afekte patikilyèman, se rejyon sid peyi Dayiti. Lè n di sid peyi Dayiti, se tout la penensil sid, sètadi ke sid ki gen ladan l sid, sidès, Nip e Grandans. Donk, depi yè, avan yè ke nou te bay pwennprès la, donk se te konfime toujou ke sistèm nan mentni le kap sur Ayiti, patikilyèman sur lè kot peyi Dayiti. Alò, aktyèlman kote m ap pale avè w la, ouragan Elsa twouve l egzakteman a anviwon 300 kilomèt de Ansapit. Donk nou konn Ansapit se yon rejyon peyi Dayiti. Donk ki senaryo ki pwobab? Senaryo ki pwobab se ke li gen posiblite pou l antre sou rejyon sidès peyi Dayiti oubyen pou l ta kotwaye peyi Dayiti. Men kèlkeswa senaryo a, gen posiblite pou tout kot sid peyi Dayiti afekte pa swa dè van vyolan, paske sistèm nan deja de kategori 1, menm si gen posiblite pou l sanse deteryore oubyen afebli, men nou pa ankò la. Donk, li gen posiblite pou l pase kotwaye tout rejyon sid peyi Dayiti sou o stad de ouragan de kategori 1. Donk, efè yo, nou di l ankò, se kap dè zefè di o van, dè zefè di a la pwi e osi dè zefè di avèk mare de tanpèt. Donk, sètadi ke elevasyon di nivo de la mè. Donk, kòm sistèm nan se yon sistèm k ap mache avèk 46 kilomèt pa è, sa di se vitès de deplasman ni, donk li gen posiblite pou l pase trè vit. Men nanpèch ke n ap toujou gen lapli sou rejyon an, n ap toujou gen gwo van. E donk li enpòtan ke jodi a la pou n te di enfòmasyon sa yo pou pèmèt ke mezi apwopriye ki adapte a popilasyon an pran. Donk se sa k fè ke nou la a pou n te sansiblize, donk e m ap pase kòn nan a Doktè Chandler pou lèswit. Mèsi enjenyè Marcelin pou presizyon sa yo. Donk efektivman n ap n ap n ap tann jisteman efè ouragan Elsa ki ka kòmanse fè santi l nan depatman Sidès, jan mesye Marcelin sot di l lan, e nan lòt depatman nan peyi a. Se si ke se penensil Sid la ki prensipalman sètènman enterese, men tout depatman yo kapab jisteman genyen efè e kapab genyen de konsekans. E nan sans sa a, Direksyon Jeneral Pwoteksyon Sivil avèk Sistèm Nasyonal Jesyon Risk a Dezas deja mobilize pou jisteman nou kapab pran chaj. Tout komite depatmanto yo, yo aktive e y ap fè reyinyon e y ap travay pou ke jisteman yo kapab chèche solisyon e pòte repons. Tout komite loko yo, komite kominal pwoteksyon sivil yo mobilize. Jodi a ankò, brigadye pwoteksyon sivil yo nan lari nan plizyè depatman e nan plizyè komin, patikilyèman nan Gran Sid la, pou raple popilasyon an e.